Mesye, bagay la twòp pou mwen, m pa ka kenbe non, mesye, sa m di nou. Kòmandan, ou kaka. Hey, pou vou. Oh. M ap bwè ou menm ou sou. Non, Bendji, ou lè bagay la pit nou menm. Dat bagay la nan men misye, misye ap tiye mwen. Papa, pa fè m tenten sa non, papa. Ou pa ta woule l, ou te ba yon moun ou le pran. Mesye, sa pa kòmandan menm. Yon ti fanm ki fè m kado li. Vre menm. Wi. Manzè konn gou bouch ou monchè. Wi. Se pa la menm. Pi bo gason pase m. Ou ka pi bo gason pase m ou menm. Mwen atis m ye, ou genlè pa wè. Enben oh oh. Mesye, antann nou, antann nou, antann nou. Goliath tande. Sa misye ap di konsa? Ah mesye, antann nou. Misye ap di l pi bo gason pase m. Sa k pase? Yo, kote m kle? Ki kle? Kle madan Victor Megby. An? Kle twalèt? Yeah, men Ou mèt ale l ouvè monchè. Li ouvè? Ok. Eh, talè, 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 talè. Y ap pase, y ap pase m anndan an monchè, fon ti tan. What the fuck the mop, man? Yon blese m gen wi. Diskou de nou non. Misye di l pi bo gason ki Megby, Megby di l pi bo gason ki misye. Èske ou pa wè m pi bo gason? Ki diskisyon sa mesye? M di m prese. Mwen menm misye kiyès ki pi lèd? Misye di l pi bo gason pase m. Ou serye men? Bon m di w, ou fè m pèdi tan la Megby. Byen analize figi misye pou wè. Ah, mesye, antann nou mesye. Yo! Yo, E kòlèg ou, jan m pale di bagay la. Atis m ye, èske ou pa konn se atis m ye? Nou tranche bagay la men. Ah, fò m mande, ou konnen atis m ye? Yo, ou ret kòm abit nan mitan nèg yo pa pran kloz la nèg yo? Ah, li ba sa menm, Megby, se sou pòs m ye m pa ka kenbe men m kraze chan men. M ap vini mesye, one minute. Kòmandan, kòmandan. Men mesye, bagay la twòp pou mwen, m pa ka kenbe non mesye, sa m di nou. Kòmandan, ou kaka. Abiyato pete kòmandan. Misye k fè bagay santi sa sou moun la. Ah, monchè, nou mande w pou fini yon diskisyon a machè, monchè, ou pa ta fè nou sa menm.